Mwen tèlman menm. Ki kote w tire tèm nan silvouplè e sa l di? M pa tande non. Women 13, vèsè 11. Reveye kisa? Reveye nou, Jezi pa lwen vini. Jezi ap vini. Alò, se konsa. E moun ki pa konnen mwen, non pa m se zanmi w, Brésil Ernst, ministè mwen, pastè Brésil Ernst. Mwen marye, mwen gen 4 pitit, 2 fi, 2 gason. E mwen kontan di fè ke m avèk ou, mwen sòti Santiago, se la asanble m ap dirije, Santiago e Cienfuegos. Se la m ap dirije, se la Bondye ban m yon djòb, yon djòb Bondye ban m nan asanble sa ki se Église de Dieu de la Puissance Divine. Mwen kontan pou nou pataje ansanm, pou nou savoure ansanm la parole de Dieu nan Romen chapitre 13. Nan tit la ki di, Jezi pa lontan retounen. Reveye w. Anndan liv de Romen an, nou jwenn apot Pòl te ekri paragraf sa a, se lòske Pòl te ankò an Korent, li te ekri, e yon liv ki pale dirèkteman de doktrinal. E dat de la redaksyon liv sa a se anviwon dan lane 56 apre Jezikri. Anndan tèm teyolojik liv sa ki pale la justification qui vient de Dieu par la foi. Nou jwenn sa se tèm teyolojik de liv Romen an, la justification qui vient de Dieu par la foi. La rédaction se situe donc au cours de son troisième voyage missionnaire Paul, lorsqu'il te ekri l, Misye te sou twazyèm vwayaj li an Korent pou l te ekri, pou l te voye bay pèp, bay legliz Wòm nan dirèkteman pou l pale yo kijan yo dwe sèvi paske jou Senyè a pa lwen. E moun ki te pote liv sa a, se yon dam, yon fi ki te gen ministè l t ap dirije E an Korent, se konsa li menm li te pote lèt sa a li selon Women chapit 16, vèsè premye. Nou jwenn apot Pòl, se youn ki mouri dan lane 67 aprè Jezikri, e yo te koupe tèt misye, se dan la grann pèsekisyon de legliz. E apot Pyè, dan lane 64, mesye sa yo se te zanmi, kòlèg yo te ye, e yo te antere nan menm simetyè. E aprè tout mati ke Pòl te pase, e se la misye, misyon l te fini pou travay li te gen pou l te fè. Men sa ki te enpòtan, ekri avèk lepèp Korent pou di yo pou yo pa viv nan imoralite, nan malpwoprete, Paske jou Senyè a, li pwòch. Maten an se sa, aswè a se sa ki pral baz fondamantal mesaj mwen avèk ou. Men m ap pataje sijè sa ansanm avè w pou m di w sispann dòmi. Bondye beni w. Jou Senyè a pwòch. Di moun kote w la sa. Sispann dòmi, jou Senyè a pwòch. Di sa pou kont ou. M pa tande, redi sa ankò. Vire pou di moun ki dèyè do w la sa. Di sa, di sa. Sispann dòmi, jou Senyè a pwòch. Se pa dòmi sou kabann, dòmi ap wonfle. Kèk fwa gen mesaj ki konn ap degaje, gen moun ki tèlman o pwofon somèy, menm rèv yo fèmen. Lapè Bondye avè w. E yo pa menm sonje ni konnen ki kote pastè a oubyen predikatè a te fè lekti, tèlman somèy yo ale. Men se pa somèy sa ke apot Pòl ekri a pèp Wòm nan. Poukisa? Se paske legliz a Wòm, nou konnen Itali, e lè Italyen, mesye sa yo a sèt epòk te gran pèsekisyon, yo te nan pouvwa yo, se yo k t ap dirije gouvènman Wòm nan, se yo k te chèf. Ki vle di, ou wè, legliz la te bezwen anpil ansèyman e kòm sipò yo. Ebyen, aswè a, mwen di w, e sijè a di, sispann dòmi jou Senyè a pwòch. Gen yon bagay ke apot la tire la. Men sa ke li tire anndan nan sispann dòmi an. Li pale de kerèl. Tout moun k ap viv nan kerèl, moun sa se moun ki pwofon somèy. Lapè Bondye avè w. Ke di moun ki gen ògèy, ki rayi frè li, moun sa ou wè se yon moun ki lwen nan somèy li, ki o pwofon somèy li. Pòl pale de jalouzi. E souvan nou jwenn jalouzi a li manifeste menm nan mitan asanble yo, jalouzi.